Se nan evènman trajik ke nou toujou aprann leson nan lavi. Tankou kenbe moun ou pi renmen yo bò kote w, epi pran swen yo osi lontan ke posib avan li twò ta. Paske lavi a kout, ou pa janm konnen kilè ou ka pèdi yo, epi pa janm rewè yo ankò. Si Ashley Morel te konnen sa, li pa t ap goumen ak mari l yon jou avan li mouri. Fè bonè fanmi l antoure yo, pataje aktivite nan kè kontan ak bon imè, mari Ashley ki se Mickey te gen lespri fanmi sa a e li te pare pou li fè nenpòt bagay pou l fè kè madanm li ak kè pitit li yo kontan. Yon mari ki renmen fè sakrifis pou fanmi li. Mickey te gen 36 an e li t ap travay byen di pou li sipòte fanmi li. Anpil travay di chak jou. Li te gen yon dezyèm travay pou li ke li kapab mennen madanm li al flannen pou anivèsè li epi mennen pitit li yo nan Disneyland. Se te yon bagay li te pwomèt fè ak fanmi li chak ane. Brèf, Mickey te konn fin travay byen ta nan lannwit, jouk li te fin epize. Li te konn al travay 16 èdtan pa jou, 7 jou nan semèn nan, san repo. Madanm li te konnen ke travay di sa a t ap touye l yon jou. Yon aswè, lè Mickey vin lakay li sot travay, Ashley remake ke Mickey te fatige anpil anpil. Li pa t kapab sipòte wè l nan eta sa a. Li kòmanse diskite a Mickey. Ashley te bouke wè mari l ap travay byen ta. Mickey konn tèlman fatige ke li te konn pratikman tonbe endispoze. Madanm li te konn santi ke sante l t ap deteryore. Yon swa, Mickey rive byen ta sot travay ankò. Sa te tèlman boulvèse Ashley, li pa t ka sipòte l ankò. Li fout fache avè l. Epi, li fout di li al fout dòmi sou kanape a. Se te yon chwa ki te estipid anpil. Ashley pa t konnen ak kisa li t ap atann nan demen maten. Lè li eseye reveye mari l, li te sezi wè ke kò mari l, ki se Mickey, byen frèt sou kanape a, tankou yon mò. Ashley te remake gen yon bagay ki te mal. Mari li te nan egzakteman menm pozisyon ke li te kouche sou kanape a nan demen maten, epi figi li te san koulè, vin tou gri. Ashley pa t kapab sipòte chòk la, li kouri al nan lari al rele anmwey! Mickey mouri! Woy! Menm kote a, li endispoze. Vwazen yo ranmase l pote l lakay li. Ashley pa t ka asepte panse pèdi mari li. Li te toumante epi santi li koupab anpil paske li te diskite ak mari l yon jou avan lanmò l. Li regrèt li te voye mari l al dòmi sou kanape a ak soufrans. Doulè Ashley entansifye lè li dekouvri ke Mickey, mari li, te sere anpil lajan pou l mennen fanmi li al nan vakans, jan li te toujou pwomèt la. Nan diskou fineray la, Ashley di, Ou dwe konnen kijan pou renmen moun ou yo, epi aprann pa janm kenbe rankin anndan nou. Li enpòtan pou nou padone moun ou renmen an. Lè sa a, ou louvri chemen libète kè w, paske li initil rete ak viv nan prizon resantiman. Anplis de sa, ou dwe konnen ke kijan pou pwofite de moman sa yo avèk moun ou renmen an, paske moman prezan an se sèl bagay ki egziste swa pou tèt ou oswa nan relasyon nan avèk lòt moun nan. Sa se yon istwa ki di anpil anpil e nou espere ke w aprann de listwa sa. Sispann goumen avèk moun ou yo, sispann goumen avèk patnè w, sispann goumen avèk mari w pou san rezon, paske w pa konnen kilè w ap pèdi yo. Ba yo lanmou toutan ke w kapab ba yo lanmou. Ba yo ti bo toutan w kapab ba yo ti bo. Fè lanmou ak yo toutan w kapab fè lanmou ak yo, paske w pa konn kilè w ap pèdi yo. Enben, espere ke sa se te leson ke w ap aprann de Ashley, istwa l avèk mari li Mickey. Pa bliye abone w, kite yon like epi kite yon kòmantè. Pataje videyo sa. Mèsi e a la pwochèn. Amen.